Salut! Bonjou, bonswa frè m ak sè m yo. Bonjou, bonswa fanatik Le Dialogue yo. Mwen salye nou tout. Nou di w mèsi dèske ou menm ki pa t tande nou, ki te toujou ap mande nou sa k pase epi w pa tande nou. Ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye, dèfwa nou pa ka vini chak semèn. Men, nou kontan, jodi a nou la e ke jodi a nou pote yon ti sijè trè enteresan. M panse ke w kapab renmen. Touswit aprè nou fin pase avèk Deyès la pou l salye nou. N ap fin pase avèk Rèn Show a pou l salye nou. Epi aprè sa nou pral antre, nou pral di w touswit ki sijè ke nou pral debat jodi a. E ou konnen n ap fè, n ap priye. Epi aprè priyè pou nou antre dirèkteman nan sijè nou pou aswè a. Cheri, salye moun yo. Bonsoir tout fanmi, zanmi, fidèl nou yo, kòman nou ye? Mwen menm mwen anfòm avèk Jezi. Mwen salye nou nan non Jezi e map diw bienvenue sur le dialogue. M pat ka tann pou m te vin pale ansanm avè nou paske nou konnen gen kèk jou moun yo ap tann nou yo pa wè nou men ou konnen gen lòt ti aktivite nap regle men nou fòk nou pase wè ou kanmenm. Eben nou pral priye ansanm epi aprè sa map baw sijè a kisa lap ye pou jodi a. Kote w ye a pran mari w, pran madanm ou, pran fiyanse w si li ansanm avèk ou pandan wap gad show an, an nou priye ansanm. Branche ansanm avè nou. Bon Etènèl Pè Selès an Jezikri, nou di w mèsi wi dèske w te pèmèt ke nou te kapab pase yon bòn jounen Senyè. E nou vini aprèmidi a ankò sou plato Le Dialogue kote ke nou pral ansanm pataje dè zide chè Senyè Dye. Nou mande w va deja pran kontwòl ti emisyon sa, pran kontwòl chak sèvitè e sèvant ou, chak moun ki pral tande chè Senyè Dye sa k pral di aswè a. E ou va pèmèt ke nan pawòl ke nou ap di, yon fwaye ki te kapab sou pant pou kraze, e yon pawòl yo kapab tande sou show sa aswè a, yo kapab vrèman chè Senyè repran vi ankò nan le non de Jezi. Ou va remete lanmou jayi nan kè yonn pou lòt, pou ke fwaye sa kapab grandi Senyè. Dayè, deja nou mande w pran kontwòl chak moun chè Senyè Dye. Beni chak moun ki pral swiv show sa. Beni nou menm, sèvitè avèk sèvant ou, nou menm ki pral pale, ou va itilize nou, e sa ou vle nou di, se sa ke nou va di Senyè, paske pa gen anyen ke ou menm, chè Senyè Dye, ou pa ka fè. Nou priye w, Senyè, se pa an kalite moun ki bon ni ki merite. E se nan non Jezi Kri ki priyè nou, Sè ke lè syèl. Amèn. Wi, zanmi m yo, nou konnen sijè a la pou jodi a, li pa lòt ke kòman pou n sedwi youn lòt nan maryaj la. Kòman sedwi youn lòt nan maryaj la. Sa se sijè nou pral debat jodi a, kòman sedwi youn lòt nan maryaj la. N ap pran ti poz la, n ap tounen touswit pou nou antre nan sijè a. Ret branche. Zanmi m yo, nou retounen. M konnen w ap toujou enjoy ti konpa a. Ou te tande sijè a, ou menm ki fenk branche, sijè a se kòman nou kapab sedwi youn lòt nan maryaj la. M panse ke se yon trè bèl sijè. Ah wi, vrèman, vrèman yon trè bèl sijè. Ok, paske anpil fwa, nou, moun yo konn konprann ke ok, imedyatman n fin marye, se fini, ou konprann? Kòmsi tout bèl ti bagay yo, tout sa k te konn fèt lontan yo, ou konprann? Tout ti lèt ki te konn ekri yo, ok, sa fini, kounye a n marye. Tout sa yo, yeah, tout sa yo fini, nou fini nan maryaj la, nou pa bezwen sa. Imedyatman n marye, ok, ou konnen moun nan marye, e ou se yon kontra l tou siyen avè w, ou konprann? Gen moun se konsa, se yon kontra l tou siyen avè w, so ou pa gen pou nan chouchoute l ankò, ou pa gen pou nan chame l ankò, paske kontra. Jounen jodi a, n vin di w ke li p ap bon konsa. Si se konsa ke li ye, priye Bondye e mande l pou ede nou pou n chanje sa paske li p ap bon. Cheri, ki premye sa w gen pou moun yo sou pwen sa a, sou sijè sa a? Mwen ale. Li enpòtan pou nou di moun yo tou ke lè ou fèk fin marye, menm si ou te marye lontan wi, ou sipoze toujou kòmsi se lè sa nou fèk renmen, e kòmsi nou te fèk renmen ankò, se lè sa pou nou pi, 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 pi damou. E premye nan bagay nan sijè n ap gen pou n debat jodi a, se pote bonè. Pote bonè. Pote bonè. Kisa m vle di pa pote bonè? Sètadi, prezans ou sipoze fè moun nan kontan. Èske w. Enpòtan. Prezans ou sipoze fè moun nan kontan. Prezans mwen pa ka deranje mari m. Prezans madanm nan pa ka deranje mari an tou. Èske w konprann? M konprann. Vice versa. Wè, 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 sètènman. Paske si, pa egzanp, m soti, m ap antre, fòk moun nan ka anvi wè m, prezans, bonè lan, fòk ou toujou fè yon ti jès k ap fè moun nan kontan, jan nou te di l nan yon videyo deja. Wè. Non, se sa, se sa, nou konprann. Wi, se trè enpòtan, zanmi m yo, nan maryaj la, se pou nou youn pote bonè pou lòt. Se pou nou youn rann lòt la ere oubyen erez, oke? Ou konprann? Madanm mwen, m sipoze, aprè Bondye, konprann? Bondye an premye, se Bondye ki kapab sous de jwa tout moun. Men aprè Bondye, mari a, mwen menm ta sipoze se sous de jwa pou madanm mwen, se sous bonè madanm mwen. Li menm tou sipoze se sous bonè pa m, aprè Bondye, ou konprann? M sipoze, si jounen an pase m poko tande l pou jounen an, m sipoze, ou konprann, pa santi m byen. Paske se li ki pote bonè pou mwen. Se li menm ki pote bonè. Sa vle di, ou menm nan maryaj la, si ke ou toutan w ap fè madanm ou kriye, w ap fè mari w kriye, lè sa w bagay la p ap byen mache paske w pa pote bonè pou li. Okontrè, li pi kontan lè w sòti, li pi kontan lè w al nan travay. Si w te ka fè yon semèn nan travay, li t ap pi kontan. Non, li p ap bon konsa. Ou konprann? Li p ap bon konsa. Premye sa n ap fè w konprann jodi a nan sedwi youn lòt la, se bonè. Bonè la, ou gen dwa pote bonè avèk anpil bagay. Ou konprann? Ou gen dwa pote bonè pou madanm ou avèk yon ti jès, yon ti flè ou pote a. Ti flè ou pote a, anfen, ou fè kè l kontan. Ou fè kè l kontan just avèk yon ti flè ke w pote. Sitou si l pa t atann ansanm avèk sa. Wi, sètènman, sètènman, sètènman. Se sa k fè, bon, anpil nan nou la, ann serye, mezanmi. Sitou nan nou menm ki marye lontan. Nou mèt reponn kesyon sa a tèt pa nou, si n k ap gade. Konbyen fwa nou youn nou sonje nou di lòt la, je t'aime, yon bon je t'aime ki sot anndan kè tout bon? M pa konn repons lan, men nou menm n a reponn li. Konbyen fwa nou sonje ke Penenpòt valè tan maryaj nou genyen an, men konbyen fwa ou santi yonn ou di lòt la ke m renmen w e ke w santi renmen sa l santi se yon bagay sensè. Ou konprann? Se pa jis yon bagay ou di ok m renmen w, m renmen w, moun nan vin pran l kòm yon abitid kounye a m renmen w but li pa jwenn, li pa jwenn lanmou an vrèman. E di renmen an tou se pa, e pa repete renmen an avèk bouch non, men fò aksyon w kapab toujou pwouve ke w vrèman renmen moun nan. Lè w di moun nan w renmen l avèk bouch ou, pou moun nan pa pran w pou blofè. Se sa. Men se sa. Paske imedyatman se yon bagay ou jis ap repete pou repete, li gentan vin abitye avè w, li pa, li wè, li pa, e sa fè m di w fòk moun nan santi ke sa se yon bagay ki sot anndan fon kè w. Konbyen fwa dènye fwa w di mari a, cheri m renmen w wi, oubyen konbyen fwa w di madanm nan, baby I love you, m renmen w anpil cheri, e ke l santi se yon lanmou ki tout bon. Konbyen fwa n fè sa? Ok, oubyen nou di ok nou fin marye kounya, ou pa nan nesesite pou ap di madanm ou renmen l, ou pa nan nesesite pou ap di mari w renmen l. Ok, nou sipoze pote bonè youn pou lòt. Nou kondane, nou siyen pou nou viv, pou nou viv jiskaske lanmò separe nou. Alò mezanmi, si ke nou youn nou pa pote bonè pou lòt, ou konprann? Kiyès ki pral pote l? Kiyès ki pral pote l? E nan pwen sa tou, sa m vle, sa m tou vle fè antre, se ke anpil fwa, moun yo, avan, yo te konn vrèman byen, ou konprann? Yo te konn alèz, epi lè yo vin marye kounya, timoun vin gen met pye, epi se pa ke yo pa renmen lòt non, men vin tèlman timoun nan pran plas, li pran li gen vin gen priyorite, timoun yo vin pran priyorite, sa vin fè ke pa youn pa gen plas pou bonè lòt ankò, ou konprann? Imedyatman li rele nan telefòn nan se kòman timoun yo ye. Ou pa menm sonje mande moun nan kòman l pase jounen an, m te anvi tande w. Ou pa gen tan pou sa paske se kòman timoun yo ye, èske timoun yo manje, èske w t al chèche yo lekòl. Ou konprann? Anpil fwa fwaye yo ap mal mache se akoz de timoun yo ki vini paske nou pa konn kòman pou nou jere sa. Nou pa konn kòman, e sa k fè nan peyi Etazini yo menm timoun nan fò l gen chanm pa l, li gen bèso pa l, li pa gen, men pafwa an Ayiti timoun nan se nan mitan manman a papa l vin kouche. Sitou lè yo piti, ou konprann? Li pa ta sipoze konsa. Paske pa nou an, bonè pa nou an youn lòt la, nou pa ka kite timoun nan ki se fwi zantray nou ke Bondye ba nou, pou l vin sòti pou l fè nou menm nou pa gen lanmou ki te fè nou ansanm o premye pri, o premye plas la. Ou konprann? Paske toutan se timoun, toutan se timoun nan, dèfwa e timoun nan ki fè diskisyon. Wi, ou konprann? Paske manman gen dwa korije timoun nan la, epi papa di, kite timoun nan oubyen manman an tou, epi sa w tande an, pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Alò, sa li enpòtan, mezanmi, pou n pa kite se timoun yo sèlman ki vin pran tout, ki tout sijè konvèsasyon nou. Dèfwa, e timoun nan ki pou fè nou youn pale ak lòt, kote ke nou pa janm gen tan vrèman pou n pale a lòt la, pou n konn kòman jounen l te ye, ou konprann? Pou fè l santi l te manke w, pou fè l santi l egziste. Ok? Nou rete twòp sou pwen sa. Dezyèm pwen an ki se? Se aprann fè youn lòt konpliman. Ayayay, sa bon nèt. Aprann fè youn lòt konpliman. Mwen mèt avè w, sè. Yeah, ou konn sa k fè m ri? Non. Se paske lè m, lè pandan m di aprann fè lòt konpliman, se paske m konnen dèfwa gen anpil gason, m konnen yo pral lapide m, men m oblije di l, gen anpil gason m konnen ki brit, dèfwa yo pa janm felisite madanm yo. Yo toujou plis wè sou aspè negatif lan ke pozitif lan. M ap pran yon egzanp, sa ka rive madanm ni fè yon manje, madanm ni toujou ap ba l bon ti manje. Men jou madanm nan vin santi l pa byen an, sa ka rive li fè yon mistik, manje a ka sale oubyen l ka boule. Se lè sa a pou mari an chwazi, ou menm ma fanm sa a, poutan ou pa t janm konn felisite l, pou lè yo te konn bon an. E sa se youn nan bagay, lè sa ou demoralize moun nan. Moun nan e kòmsi l santi, fi renmen, wè fi, fi renmen konpliman. Kèlkeswa sa. Son fi k ap pale wi mezanmi, m pa ka twò m pa ka twò di anyen sou sa. Fi renmen, nou menm fi, m ap di nou sa mesye, medam yo renmen konpliman. Kèlkeswa sa y ap fè a. Yo abiye, fò w konplimante yo, fò w di yo bèl. Yo fin fè yon, yo fin fè, yo, ou vin avèk yon nouvote, yon nouvo, yon nouvo bagay. Se pou, se pou konplimante yo. Yo ranje kay la yon lòt fason, ou parèt, ou wè ke se yon lòt jan li, li ye. Felisite, lè sa ou ankouraje moun nan pou moun nan fè plis toujou. Sètènman. Sètènman, m kwè nou tande, mezanmi, dezyèm nan se konpliman. Konprann? Ou ka sezi. Lè w fè moun nan konpliman, ou gen dwa, ou gen dwa fè fi a yon konpliman la. Ou fè kè l tèlman cho. Ou konprann? Lè w parèt nan kay la, ou wè l vole sou ou. Ou konprann? Tèlman yon ti konpliman w te fè l, swa nan yon telefòn, swa yon foto l voye ba w, ou di, waw, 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 èske se madanm mwen an vre, mesye? Ou konprann? M pa ka tann pou m antre lakay la. Ou konprann? Depi nan telefòn nan, w kòmanse fè l ap pèdi tèt li. Ou konprann? Ou konprann? Sa li, w ap sezi wè maryaj ou a ki gen dwa gen nenpòt 25 an. Ou sezi wè kòmsi e de timoun. Ou ka tande gen moun ki di w yo kòmsi yo toujou fenk renmen. Se konsa l ye. Se senp ti bagay sa yo y ap fè, ou konprann? W ap sedwi moun nan avèk just yon ti konpliman, yon ti tèks mesaj ou voye ba li. Ou konprann? Yon ti konpliman, w di, kèt cheri, ou konnen m te renmen manje a jodi a, jan n sot di a. M te renmen manje anpil wi. Ou si w te ka ban m sa chak jou. Ou konprann? Ou just, ou ba l yon ti konpliman. Ou konprann? Ou ba l yon, menm si kòmsi ta gen yon bagay ou vle fè sòti, swa li ta, sèl la enpe fò. Ou konprann? Kèt cheri a, ou konnen manje a jodi a, li t ap bon plis wi si sèlman sèl la te yon ti pe, ou konprann, mwens. Men, apre sa cheri, good job. Toujou, toujou sipòte l menm lè ke li pa fin twò bon, konsa w ap ede l avanse. E sesi se fi yo tou, fò nou konplimante mari nou tou. Dèfwa, sitou nan, an Ayiti lontan, se te mari a ki te konn plis al travay, ki al fè chemen travay, k ap pote kòb. Lè l antre ak kòb la, fè l konnen ou sa, ou jan w kontan le fè ke li travay, li bay swè l. Li bay, li travay di pou l pote pen nan kay la. Konplimante l pou sa. Konprann? Montre l ke w renmen l. Fè l ti konpliman sa a. Lè l achte yon bagay, swa pou ou, swa pou timoun yo. Ou konprann? Di l chwa a bon. W ap sezi wè toutotan w konplimante l, l ap toujou vle fè plis pou l jwenn plis konpliman. Se pa sèlman fi yo vrèman ki renmen konpliman, menm gason yo tou. Nan pwovèb ayisyen yo toujou, yo di bat men ankouraje chen. Ou konprann? Gen moun ki di bat men ankouraje kretyen. Men se menm jan nan menm nan maryaj la w ap jwenn sa. Lè w konplimante moun nan pou yon bagay li fè, ou konprann? Li, e menm jan pou timoun tou, yo di sa menm pou timoun, ou konplimante timoun nan pou yon bon bagay li fè, l ap toujou fè efò pou l kontinye fè bon bagay. Men imedyatman l gentan konnen pe enpòt li fè efò l fè l bon, kit li pa bon, se menm, se menm, ou konprann, se menm feedback la l ap jwenn nan men w. Ou pa janm di l, cheri, e jodi a monchè, m pa konn sa k pase, men jodi a bagay la yon lòt jan, bagay la yon lòt jan. Ou konprann? Abiman sa a, a! M pa ka tann pou m antre non la. Ou konprann? Ou pa janm di l sa. Ou konprann? Ou pa janm fè yon ti konpliman pou fè l kont, pou santi l ke ou fyè dèske se li ki madanm ou, dèske se li ki mari w. Ou konprann? Ou pa janm fè l santi w fyè de sa. Kòman w ka pwouve l ke w fyè de sa? Ou konprann? Kòman w ka pwouve l ke w fyè de sa? Ou toujou mete l a lonè. Ou pa pè pou show off. Ou konprann? Gen de moun ki pè pou show off, yo pa ka, okontrè, yo pa menm ka kite moun konnen yo marye. Ou konprann? Yo pa ka kite moun konnen yo marye. Ou pa pè pou show off, ou pa pè pou prezante l. Bon, la tou, fò n fè atansyon, wi, paske menm si sa, dèfwa, fò w konn ki moun ou gen nan men w lan pou w pa pè pou prezante l. Paske gen de moun, atitid moun nan poko transfòme vrèman, w al prezante li, se ou k santi wont. Wi, se ou k santi wont. La, si w konn ki moun ou gen nan men w, mesye, bon, m p ap voye w, m p ap mete w devan. Konprann? Paske gen moun ou al prezante yon kote la, jan l parèt la, li fè w wont. Bon, nan sans sa, sa se yon lòt deba. Sa se yon lòt deba. Men, madanm ou ta sipoze toujou a lonè depi w parèt, menm jan m sonje e papa madanm mwen toujou di, depi ou parèt yon kote, menm si te gen plizyè gason la, ou menm ki fi a, depi ou parèt, fòk tout moun gentan wè, ok, sa se mari pa w la. Sa, menm si w pa di moun anyen, yo sipoze gentan wè sa se mari pa w la, oubyen yo sipoze gentan wè, ok, nan tout fi sa yo, sa se madanm entèl. Kisa k pral fè yo wè sa? Nan jan w ye avè l, nan jan w, menm si w pa chita bò kote l, ti rega w ap ba l tanzantan, ou konprann? Tout moun ap gentan wè sa wi. Yes, yon ti rega tanzantan, you know what I'm saying? Yon ti bagay konsa. Ok? Alò, sa se tout. Dezyèm pwen an, mezanmi, se konpliman. Konplimante youn lòt. W ap sezi wè jan madanm sa w wè toutan ou di ki pa ka janm tande w la. Lè w kòmanse ap ba l ti konpliman, ou konprann? Ap obeyi avè w. Mèsi cheri paske w te pote timoun yo 9 mwa pou mwen. Bon, si m pa t gen w nan vi m, sa m t ap fè, hein? Konprann? Kòmanse ba l ti konpliman sa. W ap sezi wè madanm sa w panse ki s on dyab la. W ap wè k ap vin dous nan men w. Ann avanse cheri. Bay lòt pwen yo non. Ki lòt pwen n te gen ankò? Bon, twazyèm pwen nou genyen se touche. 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 Oh, touche, touche, manyen. Manyen. Ou kapab sedwi moun nan nan touche, wi. Ou konprann? So, bon, wè li menm, l ap touche m la, men l ap touche m la. Li vle sedwi m la sou sèn nan la. Ou konprann? Sedwi a nan touche, nan jan ke ou gen dwa ap pale a fi a, dèfwa w ap pale avè l, gen fi ki renmen pou w ap fè ti jwe avè l, ou pran ou kenbe men l pandan w ap pale avè l, w ap gade l nan zye, you know what I'm saying? W ap gade l, w ap pale, w ap fè ti jwe avè li, w ap fè kòmsi w ap retire yon ti bagay. You know, m garanti w, m garanti w fi sa oubyen nèg sa, lè w fè l sa, w ap sezi wè moun sa ap vin Mwa. Yes. L ap mwa. Nan jan w manyen l, nan jan ke w ap pale avèk li, nan jan w pran swen l. Lè nou nan lari a, n ap mache. Ou konprann? Ou fè sèten w ba l sou bò kote ke, ki sou kote a, kote ke machin pa pase a. Ou konprann? Ou kenbe ma ou. Ou kenbe l. Se pou tout moun wè sa se ou menm ki sipòte madanm ou. Ou konprann? Ou mete l sou bò kote machin pa pase a, w ap pwoteje l. Epi m sonje gon zanmi ki te di n sa tou, fè sèten mesye yo pou se nou k kouche devan kabann nan. Wè, fè sèten pou n pran devan kabann nan, pou n pa kite se fi a k ap pwoteje nou. Se nou k pou devan. Se nou k pou devan kabann nan, nou konprann? Pòt nou pa ka frape, epi pou nou menm nou ret anndan, cheri al ouvè. Ou konprann? No! Madanm pran devan. Non, lè sa, lè w montre fi a w ap sekirize l, Ou konprann? W ap sekirize l, w ap sezi wè tout sa yo se mwayen w ap sedwi yon fi li ye. E dèfwa lè w bezwen fi sa nan pita pou n fè yon ti dyalòg. Bon dyalòg. Bon dyalòg. Ou p ap bezwen pa kraze kò non. Ou p ap bezwen kraze kò depi nan jounen an, depi nan jan l te wè w t ap manyen l lan, ou konprann? Depi nan ti konpliman w t ap ba li yo, lekòl lage. Ou pa menm bezwen, okontrè, se li k ap di w, bon, poko ap vin dòmi toujou, menm tann dat sa a. Depi w wè l kòmanse rele nan tèt ou konsa, ou kòmanse konprann. Sa vle di depi nan jounen ou gentan fè djòb, ou pa bezwen al pase mizè. E li enpòtan lè konsa li bon, w ap, fwaye sa l ap toujou rete jèn. L ap toujou rete jèn menm si n te gen 50 an maryaj. Moun ap toujou vin kote nou, waw, men kisa k fè nou kapab fè tout tan sa? Ou pa konn wè de ti granmoun ki rete ansanm fè plizyè tan marye? Moun toujou ap vin kote yo, kisa k pase? Ki kòman nou fè, ba nou, ba nou, ba nou, paske kounye a anpil maryaj ap kraze. E poutan se pa pwoblèm yo pa jwenn non nan fwaye yo. Se pa pwoblèm ki pa genyen. Men yo kite, yo pa kite pwoblèm yo sipase yo. Egzakteman. Bondye ede yo jere yo epi yo avanse. Lanmou ap simonte tout bagay sa yo. Depi nou toujou sonje premye lanmou ki te fè nou ansanm nan. Ou konprann? Premye menm ti jès nou menm mesye yo nou te konn fè avan n te marye a. Ti lèt nou te konn ekri. Bon, kounye a pa gen lèt ankò, m pa pa gen lèt ankò, men ou konprann, ti, yon bèl ti tèks ou ekri, w ap ekri madanm ou, ou konprann? Wi, fè sa yo, fè sa yo. Menm ti bagay ou sonje ki te chame l oparavan, ou ka sezi wè menm yo menm toujou mache wi. Menm yo menm toujou mache. Yo pa ekspire. Bon, wi, se sa wi. Se menm yo menm ki ka toujou mache pou menm fi sa w te genyen an, pou n kapab toujou genyen menm lanmou sa a. Pou maryaj la pa vin la, men nou ap viv, nou ansanm paske tout moun te konnen n te marye, men se sou lafòm. Non. Alò jodi a mezanmi, nou te pase sou 3 pwen pou ou ki kapab ede w kòman pou sedwi youn lòt nan maryaj la. Ok? 3 pwen ke nou te ba w, nou te di w premye a se, nou sipoze pote bonè youn pou lòt. Dezyèm nan se fè konpliman. Oh, fè konpliman mesye. Mesye, medam, fè youn lòt konpliman. Epi twazyèm nan ki se, nan touche l, nan manyen l. Ou konprann? Touche l, manyen. Gen, wi. Gen nèg ki jan, bon, gen de fi ki konn di sa, bon. Sa depan tou. Gen de nèg ki enpe sovaj, ki brital. Ou konprann? Ki gon jan yo manyen w. Ah, ann serye, mesye. Ann serye, ann serye. Nou konprann? Se madanm ou, gon jan w ap manyen l. Ou konprann? Gon jan pou fè l, gon jan pou manyen l, mesye. Ou konprann? Pran swen w. Lè konsa, w ap sezi wè madanm sa jan l chanje nan men w. Medam yo tou gon jan pou yo. Sètènman, se menm pou fi yo tou, wi. Se menm pou fi yo tou. Ou konprann? Se sa k fè gen ki gon seri de zong twò long, m pa konn kòman yo fè, paske si w pral, kòman w pral grafonyen, w pral grafonyen mari w. Ou konprann? Si zong nan twò long. L ap pase zong nan. Wi, non, m konn sa k ap fè sa, wi. E zong ap pase nan figi lòt la, ann serye. Ou konprann? Ann serye. So, mezanmi, sa se te jis pou nou te di w ke maryaj la ka toujou rete gen lanmou, lanmou ka toujou fleri nan maryaj la. Jan m te di nou an, si ou menm nan kesyon n te poze a, lè n te di w, konbyen, depi dènyè fwa ou sonje ke w di moun ki nan vi w la, ke w je t'aime, e ke w te santi se yon je t'aime ou te di nan fon kè w, e ke li menm tou l te di w sa, e ke l te santi sa w di l la se tout bon. Si w wè w pa t fè sa, m pa, aswè a, lè aprè nou fin gade emisyon sa, al fè yon ti chita pale antre nou. Gade nan 3 sa yo kisa nou manke fè pou nou fè plis. Si e manke bay lòt konpliman, ou konprann? Si se manke konplimante lòt la lè l fè yon bon bagay, ankouraje l. Si se manke nan jan nou manyen, nou sovaj, nou brital, gen nèg ki renmen leve men sou fi. No, ann serye. Si w wè sa yo se yo w te manke, al travay sou yo. Epi eseye kounye a lè w di l je t'aime pou l santi sa se yon je t'aime ki se yon je t'aime tout bon. Bondye beni nou. M remèt avèk ou, chère sœur. Je t'aime. Wè li, wè li bezwen, li bezwen sedwi m, l ap di m je t'aime. L ap di, ou p ap di moun yo anyen ankò? Bon, mezanmi, m te kontan ansanm avèk nou. M di w mèsi anpil anpil paske w te pran tan nou pou te gade, ou te pran tan w pou te gade nou. E nou espere ke konsèy sa yo, malgre gen ti plezantri ladan yo, men n espere ke w pran yo, ou tande yo, e ou aplike yo. Kèlkeswa kantite ane maryaj ou genyen, ou fenk parèt, y ap itil ou. Si, menm si w te konn fè yo, m panse ke w ap kontinye fè yo, E konsa, w ap wè, fwaye w ap reyisi, Bondye ap fè fwaye w kenbe. Epi, rete dan lapriyè. Ou menm k ap gade nou ki poko aksepte Jezi, n ap toujou di w, nou envite w fè sa, paske gran jou an, li pa lwen. Dakò, kòm li deja di, mezanmi, nou gen yon syèl a ganye e yon lanfè a evite, oke? Fè lapè avèk Jezi pandan w gen ti souf de vi a, paske w pa konn kisa demen ka pote. Bondye beni nou, a la pwochèn. Bye bye.